Foken chen, videyo sa ou pral gade ya, ou pral ge chan sou we, koman moun yo tap onore komise ya. Mwen evite ou rale chen Zushita, fou konzomi enfo pa ou rentre la kay ou se yon plezir. Nou pral ba ou tout tripota yisa yo, nan boti mamit, san retire, e san mete. komise Jean-Ernest Muscadet, pasispan mette la jwa nan kes sitwanyen yo an dan departman Nip, e non selman sa tou nan departman ki anvi wone, alor tout gran sud la. Se avek an pil jwa la kontantman, avek yon souri o lev, avek yon foug, sitwanyen nan gran sud peyi, yon mette komise Jean-Ernest Muscadet, Ouwa, pa de neg nan organizasyon do amoun nan la koupa to pres pasis bon mare komplo pou revoke oubyen pou asasine. Sitwaen yo mem, se fule, se dra, se tapirouj yo ap mette pou komise. San suprise, madame, mademoiselles et messieurs, ki te mpemet ouwe, koman seremoni si la tap deroule nan nip ansam avek nan gras sud beyi. Au capable suivre, il commissaire Jean-Ernest Muscade dans la là, dans suivre, Muscadet dans et puis policier d'ailleurs, chargé l'autre leur dirigeant, journaliste, roi Muscadet.

Li pot yon baka fe gol nan süt. Li pot yon baka fe gol nan gran nan. Moun mi agwan ki kwen nan mwen pou fosyo, pou kourajyo, pou dete plasyon. E map diyo ki mwen me yon bil e map diyo kwen nan mwen. Moun mi agwan ki kwen nan mwen.

Mwen diyo, kèpè a dekwen, mwen kontinye vada la woyou, mwen kontinye vada la pou peyi ya, mwen kontinye atak de bandi yo, asasin, kriminelyo, abou le wouj, jiska ki mwen fè eshek a re. E mwen ten a gen mi a wan, awe apè di rigil de, pou dekè mwen apè de gen masin. De rentri apè de seron. Se ma yi se a yo zes, jè bi an. Atyè mwen la ki la, awe pou mwen ki dekè mwen dekè masin, awek, e bon, dap chèkè polisi la pou peyi ya, pou ke mwen apè de seron pa djè. A bo? Psyen, jiska de soti lwen wè oui, mèsyen. Non, komisyen wè soti lwen. Tade biye wè pa pa yisyen. Lè lè tap pral prete seman. Mèm machin li pat geny. Se ou li biyo te bali. Li tap chèche polisyen. Kat kon peyi apoutè akompanyen. Li te difisil pou li te jwen. Pake yon ken travay ki fasil dande Me se determinasyon, sens de responsabilite Ki pral fe moun anvayi ou hmm. A ah bon, tout moun tepe Kande bien, se je se mouri ou pral mouri Tout moun tepe Jounen Joudia, kande koman ni pie Jounen Joudia, kande koman ni pie Jounen Joudia, kande koman ni pie Il y a des moyens, il y a des attaquer les gens. Et ceci ci vont attaquer les gens à bout de monde, ils vont finir avec les gens. Donc, la bataille a va La bataille qui à la haute autrefois, depuis Parce que le premier jour de la guerre, dans le début de la guerre, il six hôtels des gens qui dans l'espace comme de Yubakama Mais ils un petit de coup de balle, Patre de vitifomian apri, yon tira la touten ek sa yon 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 yon. Tout ap san komisen. Ou avogas, mou banan. Tade bien, lèl finen sta, lèl ap domi nan hotel, papayisyen. Epi bandi yi debake. Nèk yon tire, yon tire, pou pa chapè. Jounen jodi, mèndè kote nèk sa yon, tout ap san. Yon pala an kono. Yo prezen nan yon lot moun, menan nip yo pa prezen, menm fre se se. Ebyen ek sa ou se te nek ki es? Se nek ansyen senate a, alye pi a esperans, ki te vle pou zon nan toujou rete an bak kontrol gang pou moun pa kasi ki le. Son jem di ou pe pa isyen a chak fwa ou kantite a isyen mouri dan l'insekurite. Gon seri de nek ki di ou yop defando a moun, se gwo la jayofen.

Leman Nikol devine apreku, lom de la mezu, de tout de chouz. De tout poti kou volen, kou nek de la kares volen. Klee, sa se sy. Si kou nek Clé, si kou pose o o si <andez> nè, ki pose volen lan, fok goun lot nek ki ka resu volen lan. Klee, eksatman, da kou avan 100%. Si kou nek ki pose yon problem, fok goun lot ki ka resu li. Beke de problem ou nek finme ton peyi, pa panse, nek sa ou bral ralel pou l resu li, l pa kapab. Li pa ap kapab se lave men si ate, la ap toujou kontinye fe dezod la. Se sak fo we, nan yon mouvi ge detip dakte. Gon akte kap fe mechon, gon akte ek vini pou sove. Sak ki fin fe mechon, se tek fin fe dezod la, li pa ka mette la sekurite, li pa ka repare dezod la ankon. Donk, tout koto vek de gang le miye, Se baske, pake komise wèk wèk wèk. Kler. Toun kout wèk, e genk, se bote pake dik de la polis, pake maiziz ya, pake deke debatman tan. Kler. Sòdzi ya, gason mou korek, egzamp, debatman lwès. Aske nanin, deke debatman tan nan. Komise mouskade, an mou yèm nou a zo. Diyek de la polis la, dèk monsè avèk popylasyon. Tout moun mèt ansam. Dèk amè ap djou de chans moun sowa. Dèk amè ap djou avèk. An pil moun moun popylasyon, krepe avèk moun. pou yon kou, pou yon kou, ap pata yon, jouye nwi, dekwa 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 dekwa, nou panon mi, nan fèche kane yon, tout si pou sa mèm genye, se si pou, gèse nan jouve de l'ouise, ki te mèm mwen, pou te anvi, pou te batae, pou te kou apite kou, apèr an pou gèse nan jouve de l'ouise, akè la te vèm nan jouve, akè la te vèm nan sèm lan, ou an fèm pou dekwa nou fèm, pou te batae,

Bonoti yo, asasye yo, koumine yo, debi nou yo, relem pa bi nou yo, diyo de ou ka e, diyo de jiri mi, tak yon apay de jiri, jiri jwaye, de blag, pou oripe de yo. Preznen jounalize, seje, atake de yo, pange menisikare yo pou, pange peson ki abo peson, sejou ki abo peson nan beyan. E se si mdiye l fos ap kourage, pou ki mwen te atake de yo, e se si mwen fini pa fe esheka de yo. E mwen kontine fe esheka de yo, ap moun le ou yo, pote kwa zi mwen ki te wate, si mwen kwa mwen ya la,

par contre, arrêtez, le monsieur et maintenant je vais aller à monsieur dans le vidéo, parce que je suis contentieux pour que je réponde à C'est un assassin criminel qui a opéré, qui a participé activement à l'assassinat de type qui a été fait sous la plage judée pour qu'il ait été à avec ça à tout de plan. Je vais aller à la prison, libérer le monsieur pour ne pas me faire libérer, je vais participé à tout crime qui fait pour le

Voilà, mes chers compatriotes, ou tap tan de deklarasyon komise Jean-Ernest Muscadet, et non seulement sa tou, ou tap gade divers citoyen ki tap pale, et ki tap remesye komise ya pou travay ke l fe nan departement. Komise Muscadet, se vre ke se nan ni pliye, me makache di ou, a kouz prezans li nan gran sud la. Fè bandi pa ka sot kote ou soti, pou pase fasil pou ale tablikat se jeneral yo nan sud. Nan sudes. Nan grandans. Ale vwa pou nan nip. Franseswa, so bine men a pavose ansam avek informasyon yo. Nou konen geyon dosye ki kenbe aktualite ya, ki se kesyon ak de ne depandans peyi da iti, ke... Madame Dominique Dupuy, en tanke minis afin etranjer, debake nan peyi Angleten, lal gade l ak dezyel e lal chèchil. Frè se sa, bien emè, gen yon ti istwa pou nou rakonte ou ki ekstremèman importan. E mbakache di ou, Jacques Ntap explike sa a ye, fa nou retoune na konstitisyon 1850. E non solman sa tou, depi se sa, de sa li nte di, se o mem ki suppose aplike. Franses, sa so biene le men, lem ap gade sa ki ekri. Kon don liv sa, imagine ou, Sete an 1804, 1805 pou tombe 1806. An sanm de prinsip de sa lin tap mette. Lese sa teknoloji apot ko avanse kon sa. Le wap gade, le wap pransans pa walyo. Frase sa so biene men wap pose tato kasyon men. Ki sak nan tete dirijan nou yo de nou jou? Ki te m'expliko. paske nou, nou, nou kon kesyon touwa prezident ki fe pati de konsey prezidentiyen la ki implike nan kesyon soupson koripsyon, ka set bank 100 milyon de gourd. Medan matmoazèl, zè mèsyè, Haiti fin indépendant 1804, nan out 1806, avan asasina Papa Nation, Jean-Jacques Desalines, ebyen, eh Pabliye, de sa lin te diye monte politik li ya. Kesyon de korupsyon an, li pav letan de pale de sa sou tout teritoar. E gen petsyon nan l'OES, e ki gen kontrol suddou, neg sa yo pa nan kesyon de sa lin kap met prinsip nan boat letan nan tout administrasyon, yo pa nan bagay kon sa. E se pet yon pral mare komplo pou asasine desaline. Prese se bien eme. Le desaline fin mouri. Blan mette ansam avek milat nan lwes ak nan sud. Yo pral fe desaline pase kom pi gro vakabon k te genye. Ils fait des salines passer comme des poison pour avenir pays d'Haïti Ils fait des salines passer comme des tyrans Ils fait des salines passer comme des corrompus Est-ce que vous Juste pour être capable de régler les affaires Et chaque président qui assassine dans le pays d'Haïti même groupe Mounsa Il a toujours utilisé Même discours peuple peu ici Pas qui changeait Chaque président yo a assassiné C'est toujours même petit Bagaille là yo a râlé pour yo Président ça c'est ton président qui est corrompu Président ça c'est ton président Qui t'a vendu pays Président ça sa mais ça t'a fait qui pas de bon pour le pays Et puis après Au fin de tous les président même à l'aise Ça qu'il a dénoncé yo vini, yo fe pi mal doujou. An nou 1806, nan gran an peyi ya seke, reg administrativ ansanavek finansyer, rejim, jo jank bet, ay, rejim, jo jank desaline, te impose, alite kompletman, respekte. Ou an nan nan? Se sak fwore freze sebi neme ge plouz bagay ki fèt, E moun nan nan yo pi sivilize, moun nan nan m kapap di yo pi kon li tou, mou m pa kon ne si para danyen tan yo la bagay yo ka an ti jan vire tet an ba. Me lò pato prens, ou l'ekol ansama vek yon jen gason bi yon jen fom ki soti nan nan, yo gon kapasite ki papi ti. E son bagay de san, se para pa ansama vek tranche listo wapay yo, nan sa ki gaya wak ansama vek dosye peyi da iti. Tadebyen, wè, tout reg, tout prinsip de sa linbay, yon respekte kompletman dan le nor. Et tandiske, nan sud at nan l'ouest, freze se, bien eme, ebyen zon sa yo se korupsyon kaprenye. Se pa jounen jodi anon, la pli pa neg nan sud ak neg nan l'ouest ap fe korupsyon. Se ne pi peyi da Haiti, independant, ou freze se, Se pa pou son rezon wè pato prese kote gen plis vole anon. Vole sou tout fom. Se depi apre l'independance li konsa. E yam ta pe eksplike wè kapital peyi da iti. Mè espere ke nan nouvel konstitisyon wè gen disposisyon ki pran. Fwane retire l kote li. El pa karet nan wè chèl pa karet lan. Kote de san li n devle pou liye ya. Se la pou liye. Nou kles ou sa. Ok? Nan sud, an som avek, nan lwes pep haisyen, se vol, se piyaj, se tout sak pa bo, ne kap fet nan espasa. Etan diske nan nor, yo ap travay, la jen ki suppose rentre nan kes leta, li rentre, sa ki suppose konstui, yo konstui. Boke, okay? tout bagay respekte e ou kapab wetou, jan la me te monte, te geye plus nan nan ke nan sud ansem avek nan lwes. Paske desaline te kone, kibwa nek nan lwes ansem avek nek nan sud choufe. Ege sek prezident ki asasine nan peyi da iti, mou kapab di... Toutes sortis si dans le grand nord. Et qui comptait tout assassiner dans l'Ouest <laughs> Tout président qui a assassiné, qui côté assassiner Dans l'Ouest, il assassiné, on ne peut pas y pour y sous Jovenel Moïse. Tout ce dans l'Ouest, il a assassiné. Ce n'est pas non non. Tout net sur seul côté, il a assassiné. Se la ki genye plis vo le Ansem avèk plis koripte E se sa k fè tou Le ke nou joun On bon gren nan sud Yon bon gren nan lwes Li ekstremèman Impotant pou ke Nou kapab Ankadre li Ankouraje li pou l avansè Paske depi le Haiti alom de kapap di kreye frese sebyen eme, map kle ansama avek ou. Depi le bouter sa nou di, nou ge pap yen ge ak dene depandos, neg nan lwes ak neg nan sud, te toujou nan korupsyon. Yo ba djam, yo ba djam drat. Frese sebyen eme, anpere Jean-Jacques de Saline, map kle ansama ak ou, ki patre eme rapol apre se voa, de sa kap fèt nan sud ansem avèk nan l'ouès, ebyen, eh te genyon general, general Saaterele Joseph Baltaza, li pral fèt ansem avèk, li pral fèt apel ansem akli. Lèl fèt apel ansem avèk, general Joseph Baltaza, li pral pasè misye lòdè. Li dil kon sa, gade gason, degajo mette lod nan rejyon sa. E pandan renkont li menm ansam avek Desaline, nan yon tet a tet frese se. se. Desaline ap pale ansam avek jeneral Joseph Baltazar. Ou kon sa Desaline di misye, monshe mfe ou vi ni pa borisit la. Se pou kapab mette l'ode pafe nan administrasyon finansyon. E non selman sa tou nan kesyon te. Si ou trahi konfians mwen, fande mbyen ou baba isye. Desa lin di misye, si ou trahi konfians mwen, mwen chè, te tou, gen pou l'sot tombe, tak ou te tou. Kana. Esko kompren? Si ou trai konfiyans mwen, mba ou misyon, se sa konchef, mba ou misyon pou mette lwad nan tout administrasyon, Kesyon te de neg sa deba ke level ajan, kesyon te de neg sa level promoso tel, di sa se pou li, pa gen bagay kon sa, toutè te se tel etat. A yon moun ki gen te, sa ap di mkebe sa, sa se te, e bien pa pam, e bien tel blan te kou, ki tel se moun menm ki tap travay pou blan, se pou moun, de sa li di pa gen yen betiz kon sa, toutè te se tel etat. Zafè mte de dezod sa ap fèt nan sud ansama vek nan lwes la. Mwen chè wè m fò vini sit la. Se pou ke ou kapap mette lod nan espasa yo. Si ou trai konfians mwen. Si ou pa respekte sa mdi yo la. Si ou rentre nan koripsyon. Map kwa sansama akou. Mpap nan diyaloge se tet la kap tombe tak ou tet kana. Ou rash li retirel. Ebyen ki sak pase? mi si siye ale, freze se bien eme, sa desaline de dil la, yon pa respekte tan de. Ok? Pa gen yon ki respekte nan sa, sa desaline de dil la. Jiska 17 oktob 1806, yo ma rekomplo, yo asasine desaline. Mou e pati sa, yo papi jom ansenye ti a isi an l'ekol nou. Yo papi dou sa mou chenye. Yo pa chanm ansegnye ti a isyen sa, l'ekol pou fel kompran la konsyans, la konfians, la responsabilite se pon ti ko zekipi ti. E ki es ki ma rekomplo anko ki asasine de salin, nek dan sidak, nek dan lwes. <laughs> yo manje de salin. E, mèdam matmwazel se mèsyè, le yo fin touye de salin sil vouple. Yo fè konè, Desaline se li mèm ki responsab tout dezord. Mi siye gade nou patis pan fè koripsyon nan administrasyon piblik yo, nan finans piblik yo, pa da rejim niya. Tout sa se pou justifiye asasina Jean-Jacques Desaline. Desaline mouri jusqu'a mouman m ap pale ansam avek ou la Pat jam gomoun ki te pre prison ni peye pou sa A mi, m ap kle ansam avos, se tout sa nap peye tou oui? Pati sa yo pap furel nan liv nou Pati sa yo pap pale ti moun yo nou Yo pap apren yo pou yo onet nan la vi yo Me o kontre l'ekol yo vin ansam avek istwa Tonton bou ki ansam avek malis pou nou Toto Buki se neg ki pi sot la. E malis se neg ki gen l'esprit. Neg ki intelijan. Etan diske, Buki se neg ki pi onet ki te kapab egziste. Buki respekte moli, respekte paroli. Men malis tali mem li, li toujwa pou fe kou. Tout a yisi a batay pou ke yo ti si malis. Men yon pa Buki. Tout moun apren pas yo trez intelijan nan volen. So rekap pa se jounen jodi ya. Kesyon skandal korupsyon nan peyi da itik pa jan msi span. Se tansan so to wè ULCC apsoti rapor. Ok? Wè kapsoti rapor jounen jodi arsounen pot 93 rapor. Mandem moun koubyen neg. Yo arete nan kat korupsyon, mette nan prisyon nan peyi da itik. Palavem. Genyen ansyen responsab se Michel la, Je te fais ABS Corpus pour lui. Guez madame Edwin Tonton. <laughs> pour question humanitaire, je mets le Après ça, qui est encore L'argent débloqué, l'argent dépensé, travail qui te pour faire ni pas fête. Matériel acheté, politicien encore, collé dans la dayo et manger. OK là, qui est-ce qui est prison biyes moun. Si premiye zak malo net la ki te fet, pat genye ekzamp ki trase, dok fraze sya bien eme, ou met rete tan, pa genye vreman nou ki pre al fet pou tout lot krimyo, paske genyoun ki te fet ki te rete impuni, fon kompran. Le neg yo di de salin tenan korupsyon, de salin nan se si, de salin nan se la, jis pou ke yo kapab justifiye asasina Ke se nan pye travay li, li mouri. Se nan bat kol, se nan fe korupsyon, de sa li mouri. Apre asasina Jovenel, son e ote dou. Jovenel Moïse te gen dwa glaka e li ote vini chache... Jovenel Moïse tap pral fè bank, se bout sak l'ajan, plis pase 60 so kombien milyon de dola ki te kay jovenel, espérense tap mache nan tout radio dù se sak l'ajan, se boat l'ajan, se machine l'ajan, o tap leve kay jovenel. Poze kesyon depi apre arrestasyon ba diyo, kote sak l'ajan sa yo fè, ba mti di mye. Lot te dù, this is operation D.I.E., yo vin chèche drog kay jovenel, te gen drog kay jovenel. Jiska prezant kou dog sa. Kote pi l'ajan la wot ap ramase yo. Bon mti li mye. Kote yo. Mba se l'ajan sa tap ekstrememan impotant. Oui. Pi a esperans ki te wel. Le wot ap botel la. O mwen. Yo ta bay li ansama vek la polis. Achete materyel pou mete la sekirite. Eh bien, frères et sœurs bien-aimés, lorsque vous avez fini de faire des yo vous yo arrangé au palais tout causé pour placer avec pour ne pas comprendre, pour crime n'a sont capables impuni parce que vous-même, yo connaissez pour qui ça est fait. Vous connaît qui côté président a bralé, et c'est eux même qui cherche cherché plein de tout pour brouiller pour comprendre que moun ça pigou mais ce qui capable d'exister, oh, plus passé trois ans après l'assassinat président, pas grand rien qui fête. Ou ka kompren, se pa jounen jodi ya, kesyon krim! Kesyon krim, franse se bien eme, pasispan nan peyi da iti. Yo finan sasine joun Jacques Dessalines ou? Epi yo dou, li tenan vole, madem sal tap vole am bakone. Tandis ke Dessalines tap batay pou mete prinsip nan tout bat letan. E gede moun ki se gro istoryen, wik apdou de Saline te nan volè, se sak fè ou touyèl. Men kom de Saline te nan volè, sak fè ou touyèl, men moun ki touyèl yo o oh mwen. Yo ta met peyi da iti anjan, yo fè pi mal yo volè pi red. E pet si yon ki te mare komplo, men chèr kompatriyot, pou asasine de Saline. Gon pa ket jene ou ki te rentre nan koze sa, se paske pet si yon te promet yo, ya bay ou te wik. Mèdam matmozèl zè mèsyè, nan Konstitisyon 1805 la, jounè jò di ya, ou wè genye tout moun sa ou nan la koupote ou pres. Ou kon sa desalini de sa di? Desalini di chak sitwaye supose genyon metye. Jounè jò di ya, konbya yi sek geny metye? Koprenn bien, wè? Chak sitwaye supose genyon metye nan mèl. Ou pa ka fet ou sou la te wap di, peyi pa ofri wan en, leta pa se si, epi yon man do, ki sa so kon fon pa kon fon en? Sou pa kon fon bagay, se pa leta non? Ki sa witi lte tou? E si yon moun page metye, li page dwa patopres. Kome ta done? De pou moun ou moun inet, me jounen jodi ap pe pa isi, reflechi, de sa lin ta leve, ki kantite moun kap kite la koup patopres. ki kantite moun kap ki te espasa. E yon moun ki pat ge medsyen nan epok la, pa ge dwa vin rete la vil, wap rete anpoves pou travay. Ou san medsyen nan mwen pou, san pe di potou pres. Volo vin volo a fe moun. Te ge yon peyizan ki te pren 12 gout baton, e yo fel pe 12 gout amand, pou tet li te kache yon peyizan la ka iliwe. Ou pa gemet si ou pa vin panto pres. Foka pou ouve ki so kon fè. Lou vin reten nan espasta pou fè ki sa pou vin jou domino. Pendan de salin te chef, granjounen ek pa kachit arap jou domino, nap brek lè renon. Ali chèche travay nou fè. Sa se mouman pou travay. E le de salin ap force haisyen pou yo travay. Yo panse de salin se nan l'esklavaj la bourre yo anko wè. Oui. Ici, on ne peut pas aimer le travail. Le travail, c'est l'esclavage. Clé? Oui? Et qu'est-ce que le sacrifice qu'on fait pour blanc Il n'y a faire pour le tête. Parce qu'après l'indépendance, en pile, on a été arrangé. Okay? Nous fin les bouncés. Chaque monde prend un bon Nous, et gère le tête. Nous, on pas vécu, gens est capable. Mais non, il faut nous nou organiser. Il faut nous nou arranger. Nou. Gon seri denè ki soti pou yo pran tout te pou yo klap de salin di pa gen bagay kon sa. E kesyon volete al soti depi sou petyon. E gon paket jene ou ki te met ansam. Petyon ki tap mache mou te tet peyizan kont de salin. Yo pran de salin pou bet nou anan kesyon te frese se bien eme. Le ofin tou ye de salin. Se sak fawel ou espral divize ansam avek suddoui. Pe y ap pral fè troa mou sori apre, apre l'independansi. Paske peyizan nan su diyo, petsyon te pou omet yap bayote, petsyon pat genan tet li pou ke li bayote vre, se salman general yo. Li film bayote, bil di ki teme le losan mak peyizan yo. Emi, lot moun sa yo, yo pral pete diskisyon, manifestasyon pral fet, yo pral proteste pe payise, paske sa petsyon te diyo apakembe. Nec saote besoin plus de pour toujours que bémasse là pour travailler pour yo Ça veut dire, yo même yo vient prendre e, place blanche française, et puis c'est là la, pour l'autre yo même yo travaille pour yo C'est pou, comme si l'esclavage là continuait sur territoire, mais c'est sous l'autre forme. Vous comprenez Pays après, le fait trois morceaux. yo fin de manger des salines comme ça. Et frère, c'est ça, bien-aimé. Le wap gade tout sa de salin te, di tout sa k te ekri, ou wèl te gon kote l tap pralè ansem avèk peyi d'Haïti. Mè majorite nèk ki pase kom prezidè yo la. Mè de yo ki kote yo tap pralè avèk Haïti ou pa konè. E, chèmè Haïti te deja trase, kote Haïti tap pralè al deja trase, de salin te deja kite l. Li rete ansem avèk nou, mè chèr kompatriot, pou nou. aplike yo pou Haiti soti nan situasyon sa. Se nouk pou aplike yo, pa ge piyes moun ka bin aplike yo pou nou. Se nouk pou fel. E mèdam matmozèl se mèsyè, lè nè gyo fin manje de Saline, pou akimode lèt yo voye bay madam de Saline. Henri Christophe dan le nor, pralè kriyon lèt pou lvoye bay Claire, pou lvoye bay madam de Saline. pou l di ma da desaline kon sa, ma komè, si e jou pa kriye, desaline pap mouri pou grame sin, ap venje desaline, paske son komplo ki fet, yo touye misi. E desaline kite la Timonit, se nan l ouest li vin mouri. Tout prezident yo raplo, tout 5 prezident yo asasine, se nan l ouest, e la komplo wa toujou mari. Depi le Haitien depan, nek nan l ouest, ak nek nan sud, pasis men fe komplo pou touye moun. E antre yo met ap voley yon pap touye lot, se kon sa ou fonksyoni. E biye frese se bien eme pap liye, si de sa li nou pa la, se Henri Christophe ki mye plase pou ke li vin prezident nan peyi d'Haïti. Pase se li menm ki te pigou general al epok. Pet syon geta kon sa. Yo pap pral bayi Henri Christophe, neg nan nou anka. pou vin sou tèt yo. <laughs> yo santi an de Kristof gon pati de saline gap dòmi. Nèk yo pral fè komplo. Ou kon sa wò fè? Sè nan pi lò tan, wè yot ma rekomplo pe pa isi. Pet yon vò e yon let bay Kristof. E di Kristof kon sa mò chè <laughs> nou rekonnet se ou menm ki miye plase ou pou vin remplase de saline. Men an atan da tout bagay, rentre nan l'od, nan mette ou prezident provizwaman. E, Christophe li men mi kone, kelke swajan sa virè, se li menm ka prezident, paske se li menm ki nan tet lame. Ok? E bie, le od ou komplo pi red pase wang apè pa isyen, se pa manti nou? Se pa jòt, ti an neg nan l'wes ak neg nan sud ap ma rekomplo. E yo toujou prepoz pi bon moun yo, moun sere, men volon pa sre yo bagen, fon diyo sa. E bien pe pa isi, ki te m'expliko. Pabliye, fok se na reyni, fok ke gen asemble ki fet. E nan epok sa, pat ge kesyon komune, depatman, et cetera, son kesyon de pawas. Nan sud, ansama avèk nan l'ouès. Lòmè te de ansam, te ge 26 pawas. Etandis ke nan gran no pe paisyen, te genye yon total de 36 pawas. Ou ka kompren? <laughs> Ebyen pou nagyo von len eleksyon, yon ton depyej. Yon ton depyej pou Kristof. Nagyo aranje yo nan konstitusyon, yon pas seme la dan. Yon di konsa. Se sena ki gen doa nome prezident. Se sena ki gen doa revoke prezident. E, si, e si sena senti prezident ap mal fonksyone yo ka kovokel pou lvin ba eksplikasyon. Pet yon tenansi, an tou. Se depi loun te bagay la fèt konsant. Ou a konstitisyon 1987 la Pil moun qui te fait complot, qui te fait la peuple païen. Ils te connu tap eh? e le tape-coke dans la gaganouille. Et gardez bien pour eux. Chaque l'air a besoin de voler. Chaque l'air a besoin de tomber dans la transition. Ils ont l'autre chapitre. Ils dit, bon, ça n'est pas applicable. Nous mettons l'autre côté. Donc, faut nous fassions un consensus. Mais ça fait ça qu'écrit dans la Constitution. n'a pas qu'à respecter. C'est depuis longtemps qu'ils volaient. Eh bien, frère, c'est ça bien aimé. Non seulement ils ont fini. Arranje konstitisyon yo. Epi, eleksyon ki pral fèt la, Kristof konen, kelke so ajan ou viri bagay la, se li menm kap chèf, pase ke nan nan genyen plus pawas. Premier eleksyon ki pral fèt nan peyi an, se korupsyon. Premier eleksyon, apre l'independance peyi da, se korupsyon. Se sa kwen mouche le blan ka sot kote le soti, si, li rentre tchou boum li di mbav le entel, se entel ki pou prezident. Pase ke nou volè, Nou pa honet ansemak tèt nou. Premier prezident. O kon sa pet yon fè ansemak vek tout ekip li? Yo double nop de pawas ki gen nan l'OES ansemak nan sud. Si ge 26 pep haisyen, ebi, eh lo double l. Ni pral bo 52 pawas. Sa fè di depi la, yo genyen Kristof nan eleksyon. Etan diske, sa nan no yo pa double. Pase, si il ge 36... Yo ta pral duble l gade ki kantite si l ta pral fe. Ou ka kompran. Te ge yon reprezentant, Christophe Tevoye, vin suive sa negyo ap fe ya, misye fe dejou ap kouri cheval pou l rive nan an. No. Le l rive nan an, no, li pral pal ansama vek Christophe, i salye Christophe, i di prezident. <laughs> li di Christophe, zan fòp ansò pral prezident peyda, i tire tire sa nan se velo. Li di men sa te pase. Li di, ah, C'est complot, n'est-ce pas, oui? Il dit qu'il te m'explique. Mais, pendant tant ça, depuis c'est l'autre monde, Christophe, alors, Christophe te voit et plusieurs autres, oui. C'est un seul qui décide de ne pas travailler oui. Il a acheté l'autre, oui. C'est un seul qui retourne quand il, a, quand il Christophe explication dans Il dit Christophe garçon Ça fait pour sobral le président de l'État, il retirer ça dans ses vèles. ou y a constitution, mais ça nest pas, fait. C'est le Sénat qui a droit, mette prezident. Se Sena ake gen do a revoke prezident, Sena ake do a konvoke prezident, e si prezident li menm la fa fe pal, yo pa satisfe, jan ta suppose mache, li pa mache kon sa, ya pre revoke prezident, ya pre remplase prezident. Christophe dit, kis ta? I di, o, oh, o, oh, bo, bo, ko konan ye? Nan kesyon, e, eleksyon, yo augmente nou bawas nan nansi den saman vek nan lwes, se ta diske nou a toujou reta 36 wè. Pistof prapi le ve pe pa isye, l met bot li, l rale cheval, li l monte ploton, li prende pi sel la me solda. Epi el di met neg yo gadi, nou pral rentre nan l ouest ak nan sud, nou pral pase sou fiel mi lat. Ok? Pa nan diyalog ansan mak yo, depi n kwa zon neg, ou tena komplo atou, rash, retire tet la. Ah. Depi nan blok semak freze se Nek koman se kouri Woy oh, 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 oh. Te gey omi lat ki te responsab nan zon akaye Lel tan de jan Christophe ap vinita kon tanpet Jalap la ve semak la pase monte Pa bliye pi fola me ya te konsantre dan le nor Ke nan lwes ansama vek nan sud De salin ba jom veyo konfians Ebi eh freze se bien eme Respon Sabakaya, froupli brochevan li l galope. Li rentre Port-au-Presse. La li ve Port-au-Presse, li pet yo. <laughs> Sam wè kap fèt de ye ya la. Sam wè kap vinil Christophe de Atakou, goudou, goudou. Li pa nan diyaloge. Depi l kwa zavou, e rash retire tèt la ou fini. Mè e gyo kouri, mè pabliye. Port-au-Presse tou sou zon strategik. Quand on rentre, on n'a pas qu'à trois pouces si, vous On va à l'hôpital. C'est vrai que Port-au-Prince, c'est zone vrai très bien aimé mais qui est difficile à empiler ça. Christophe Parrette, Port-au-Prince, 1er janvier 1807. Imaginez-vous quantité était à Haïti depuis l'indépendance là. Seulement trois ans et puis il a toujours. Christophe fait sept jours Port-au-Prince. Parce que quand caché, a Sou al gen bato pou l travese sou lan meya. Pou l kage kontwa li yo ou bien fol kage helikopte. El pa ka kontinye batay pase ne gyo soti nan no sou cheval yo fatige. Apre 7 jou ou fe nan l oues. Christophe ramase paket li dimensyon ap toune nan no. Men ne gyo tou kouri wase yo pa ka reziste a Christophe. Lè l el rive se mak li trase limit li. E di bouten sa e mwen menm kap dirije li. Reslam gite l bouyo a degaje yo. Bata yap fèt nan lwè sak nan sud gou, mè an yè pa reglè, yap volè, yap fè vagabondaj. Non, mè m'a pa avansè, yò ap konstwi. Christophe Arangel, frèzè sè bienemè, nan chak komün pou genye yon l'ekol nasyonal, pou chak moun genye yon metye, yon nèk ki nan tribinal, pa d'kesyon, lò rive, yo pozon yon kesyon, epi koun ya la pou ap chèche liv pou ap linon, Fwa konen majorite lwa yo nan krano. Lwa nan avanse konsan, se, konsa. se pon ti baka ekipi ti nou. Se jan zan set ekipi yo te travay pou yoy. Lwa nan lwe se vaka bon, se vol, se gang nan pe pa yisyen. Se bajounen jodi ya nou. Ok? Christophe Arangel frese se bieneme pou l konstuit fwa. Pou si tout fwa yo te atake. E non selman sa tou. Kèsyon edukasyon l te fokus sou sa anpil. Te gen yon gro responsab an Angleterre ki te vin vizite. Christophe. Christophe promet li. Lèl ap retounen an espasa. Tout bel building ki gen an Angleterre. Bel wout, tout bel bagay ki fèt yo. Lèl vini, li gen pou ljwen tout. Nan, nan. li te promet li sa. E Christophe ta travay, pat genyen vorle nan nan mim, zafen vorle, pat gen bagay kon sa. Sou genyon bagay ki pedi, nan apremi djoubye nan aswe, deme si Diyo ve, pase nou kazen, pase kote gemilite wabi chwen ni, kesyon vorle a pat gen bagay kon sa. Pat gen bagay kon sa nan pe pa isi. E bi Christophe aranjel pou l mette, Divers l'ekol profesyonel pou moun apren Pase moun pa suppose rete san metye Epi an lea sil vouple Padak e lap forme la me Lige izin lap monte Lap fe tipot Lap fe asyet Lap fe poud kano Lap fon paket bagay Ok si tadel wap gade la Se pon ti bagay ki piti di tou Epi an menm tan lap konstwi si tadel Men bonan ton sa, mande nek dan lwesak nek dan sud sa yo konstwi. Pala ve. Manden yo sa yo konstwi. Yo tap vole pe pa isyen. <laughs> yo tap vole freze se. Se sa yo tap regle. Oui? Gade sakristof fekite. Manden nek dan lwesak nek dan sud ki sa yo tap. Vole yo tap vole yo nou tap manje lot. Le kristof mouri. Pet yon pa la an ko. Se bo a ek pou al dirije tout, tout, tout teritwa. E franse se a biene me, ki te m di, wak esyon de, de l'indepadans la? Pa bli, se te de dirijan te gen sou teritwa. Pet yon an wo, epi Christophe mè mè mèm mè li nan an. No. E bi, denek sa yo. Yo vo ye, yon... reprezentant la Frans, vin pal ansama Christophe pou kesyon det de l'independence. Mi se patounen a ah, tet li an Frans nan. Li patounen, Christophe Doupap, chanm fè de respectan kon sa. Al di chefou kon sa, se batay nou te batay pou n'bra boutè sa. Si l'bezoun l'ankor, se pou l'vin batay ansama ak nou pou l'bran. Me kesyon pe det de l'independence nan, pa ge malprop te kon sa. Se sa Christophe te di. Na batay esou san nan, na batay ankor. Set kesyon panse nou pral peyo det de l'independens lan. Retire sa nan se velo. Et tandis ke, le o travesse nan l'O.S. Vor l'epetyon d'akon. Makan pou ki sa nou men. Kon ya la. Apre Kristof li mou, repetyon pa la. Se mwa ek pral vide depi se kes l'eta pou peyo det de l'independens. Vor l'osa. E, kite mbozen ankon. Pande Kristof li menm la pe fe progre. Nan nan. la me ap bie marche, l'ekol, tout bagay se mwa, pe pa isyen prensip etabli, tout moun sou depye militeyo, bel zon, vil pop, l'ekol ap konstuit, tout moun ap avanse, nan lwes me bagay vò, lè selman kap regle, kounya la, yo vin chwazi mette petisyon kom prezidant. Petisyon ki kom prezidant, petisyon gen le ap regla fe pal, me pabli yo te fon konstitisyon, koke nan gagan, pou yo te kapab dirije Kristof, Christophe li mèm retire kol nan pièj lal kebe nan pou kont li. Ebe koun ya lagoun bon maten, neg nan senar, yo konvoke petyon pou lvin ba eksplikasyon. Plis pase 8 mwal sou pouvwa, ki sa lregle. La petyon resevo a let la, freze se bien eme. Ok? Petyon resevo a let la. <laughs> li mobilize tout pli. Il di mesen ou pral nan senar. Nou pral pa la misi yo. Ya range lan sa maknek yo. Pet yon vreman li debake. Del debake avèk pi le soldal de el. E pi li di, mè si yon pa kompran. A pa mwen nou voyon let ban mwen pou mwen vin ba eksplikasyon koman gouvenman ap travay. Sa kwa se men, pou ki sa frekansite sa? Geyoun nan palmente an kleve tèt ki gade petisyon, li di petisyon, sejoun wèl la wè. I di men, komon prezid an larkay li, monsye, pou goup ti vakabon malintensyonè, chwazyon bon materè lèl deranjèl pou vin ba eksplikasyon. Goun lot palmente ki di, talè, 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 talè petisyon, petisyon talè, pou... Poun biye djou pa prezident anko, ou pa prezident nou anko, ok? Me kitem pa la vo. Oubliye ki sa konstitisyon an te di. Oubliye len tap fel la ou te lat ou te siye. E bi kounya la ou pren poz, san abdou la ou pa ou kouran deli. Se pa nou menm nou kekri. Ou menm ou tenan siye konstitisyon an tou. Sena, talè, bom li pou ou petyon Sena ge dwa konvoke prezident Ge dwa interoje prezident Ge dwa revoke prezident Da ye, apati de jodi ya Lò rive la kayou, ramase ti paket Ou kite kle ya pou nou Devan barye pale ya, kite espastan pa prezident Ankon Se sena ki dil Petyon gadan wò Petyon gadan pa frezise Petyon di palman te yo gade Se denye fwa nap fon de respek tan kon sa ban vakabon malintensione. Pon prezidant la ka li, pon vin chita la pon ap deranjel. Pet yo poko, menm fin feme bouch li pe pa isyen. Senate komans ap vole pase nan fenet. <laughs> Senate ap pase nan fetay. Senate ap kouri. Senate ap lage pie yo. Bal ap tire. Pet yon te pase solda li yo lod pou l patire yo nou me fè yo tout kouri. Tout nek kouri net ki te palman. E eh bie, sa ki pase, le aksyon sa fin fèt. Pet yon re ale gro chen ni sil vouple, li kad na se palman, li metel an ba chen. <laughs> Ave di set kesyon de palman fout krasi bagay kon sa l fin. <laughs> Eeeeee! Eh! Se depi lontan yo koken Se depi lontan sa yo ekri yo Pa jom respekte yo Se pa jounen jodi a pe pa isen Palman krasi Te rete selman kat palman te Le manda petisyon pral fini La louve en ba Palman te kite la yo Li ra le yo l fe voti an kol Pi represidant D'akon, jiska skel mouri. Awe di, debi son bagay, ki fet sou complot, complot, kapre zè lankou. Li pa prespekte, li pa pa bouti. Premier eleksyon, koripsyon, moun ki fè konstitisyon pou kwa kechot kon lot, li blye si deme matè, li mem li pral dirije, sou mem konstitisyon sa. Ebyen, eh la privel, pa prespekte, la bdou, pe ya en gouvena bansan mavel. Fòl jenon tranzisyon, fòl role. Pa datan sa a. Grand non li menm la pa avanse. Si jounen joudiya, nou ka salye jounen joudiya. Paske, menm sou tande gen problem nan peyi da iti, men nou a toujou rete on kote ki sefi, epi gade ki model de konstruksyon ki fet lada. Volim fe, volim materyel yon mette nan kaj jounen joudiya, mbakwe si tade gen bout fe lada nou. An fason nou konstrupe pa isyen. Mbakwe nou. Men gade model konstruksyon al kimbe, Et puis garder le dans le sac si dans le ça a été réglé. En tout cas, si nous ne pouvons pas prendre des stènes, mais retournez dans le dossier de Saline, sa ce que vous pour ça, je ne sais pas pourquoi la situation a changé. Je ne pas pourquoi